Li di lè l konn foure zozo l, se nan yon tou, ki jan ankò, yon tou rego, li foure zozo. Lè l di w sa, w ap loti avè l? Ki, pa fè m bagay konsa. Mawozo! M di l mawozo, m di ti zozo, mawozo. Ebyen, ok, ke w fè konnen l gen ti zozo? Ke w fè konnen l gen ti zozo, Milova? Bon, se pa moun cheri, e mwen li tou. Depi lè, epi w wè sa ki rèd la? Lè fè m voye mesaj ba li, ah, lè fè m voye mesaj ba li, di bagay, o ti mesye ap di mawozo, bagay. Oh, l ap fè voye mesaj ba li pou ka di l kouche avè w? Wi. Oh Bondye, gade yon mizè. Kounye a pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa, pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa bagay. Nan m di ok, pa gen pwoblèm bagay sesi sela. Bon, kounye a foto toutouni li. Ban m di w yon pawòl. Misye tèlman chyen, m tèlman pa konyen ansanm avèk misye. Gon kote m ekri l, m di konyen, e konyen. M di konsa, ou pa t ap janm ka gen yon bèl fanm tankou m paske e kabann w abitye konyen. Èske m konn pale avè w ou konn di m ou renmen forever pou m ta di. On jou monchè! Bon okontrè se mwen menm k ap goumen pou m di w Milova men kijan pou w fè men kijan pou w fè men ki pou sa kounye a la mwen pou ta pou m ta fè yon bagay konsa. Pa janm fè bagay sa yo. Li di m konsa, oh Madine mi sesi Madine mi sela. M di ban m di w yon pawòl, lè w te fè aksidan w lan. Wi. M te di l sa. Ya. Y ap fè w 10 000 dola le mwa. M di konsa. Paske m te fache. M te fache lè l te di konsa se ou menm ki ekri bagay mesaj WhatsApp yo. W ap di se mwen, w ap di se Mezanmi pitit m pa gen telefòn. Sèl ti telefòn nan m gen la wi pitit. M di konsa e sak fè w te vin di m. Li di m konsa pa pale avè w w ap rikòde m. Oh! M konn kijan moun Pitit, ou wè mwen menm, m gen yon telefòn nan men m Milova pou m di alo senpleman. Bon se pa moun cheri e mwen li tou. Depi lè, epi ou wè sa ki rèd la, lè fè m voye mesaj ba li, ah, lè fè m voye mesaj ba li, di bagay, o ti mesye ap di mawozo, bagay. Oh, l ap fè voye mesaj ba li pou ka di l kouche avè w? Wi. Oh Bondye, gade yon mizè. Kounye a pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa, pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa bagay. Nan m di ok, pa gen pwoblèm bagay sesi sela. Bon, kounye a la ou menm, gade forever byen pou wè si wè l ka fè mway. Sa l di mwen menm. Li di konsa l tèlman li te bezwen yon ti pitit, e sa k fè li di w konsa l ap fè yon ti bagay avè w san kapòt. Ti jèn epi ki sesi, m pap ka al nan relasyon avèw konsa, m pap ka sesi, m pap ka sela. Kounya la, li di m si e yon ti mesye wap mande mande si m kouche fanm nan, si m bagay fanm nan. Mande l poukisa m te kite Sendomeng nan 13 jou. Mande l. Mande l poukisa m te Sendomeng, m t al fè yon mwa, m te kite Sendomeng, m te fè nan 13 jou. Li konyen m, forever konn kòman yo konyen moun. Jesi konyen mwen menm bon m te ekri l yèswa m te ekri l yèswa m di forever si se konyen ou tap fè twòp wi e sa fè w bezwen banm rezidans ou te bezwen konyen m e sa m te ekri l wi e sa m te ekri. Anmweyy! Mezanmi jan forever di l pli bon. Mawozo! M di l mawozo m di ti zozo mawozo. Ebyen ok ke w fè konnen gen ti zozo? Ke w fè konnen gen ti zozo Milova? Kòman w fè konnen l gen ti zozo? Forever vin dòmi nan Airbnb an. Li vin dòmi nan Airbnb an. Men ret benyen sesi sela se lòt. Bon m mete gwo bout pantalon. Oh a pa met rad sou m di wi. Kounya la, men sa k vin pase. Yè l rele m oh pou m debloke l sou WhatsApp. Wè bèl miz. Ah! Nan gèt, nan gèt, nan gèt. Wouch Bondye! Bon m ap mouri Milova, pa touye Milova! M pa kapab ankò, pa touye. Oh! Yèswa, Milova, m pral voye yon mesaj moutre w kote l di m konsa. Rele m, rele m enpòtan, rele m enpòtan. Nan m di, m di wouy, m di forever kite m dòmi, kite m dòmi. Li di l bloke w. Oh, wouch, Milova m pa kapab ankò pitit. Pa ban m ankò sèm, m pa kapab. Li di l bloke w, li di w ap mache ekri l, ou voye nenpòt konbyen 10 mesaj ba li. Ou di w antre nan mouda l, ou antre nan langèt manman l, li di w ah. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Misye rele Djoulie. L ap mande Djoulie tripotay. L ap di Djoulie, di m sesi, di m sela. Ou na Djoulie di, ah, Milova e zanmi m li ye. Menm lè Milova ta fè yon bagay, pa panse m pral di w. Men sa Milova fè. Ou konprann? Ou pap janm wè sa. Sèl si Djoulie ta bezwen pou fanm pou l ta fè yon bagay konsa. Wi tande non. Sèl si Milova, li di m pap janm fè Milova sa. paske Milova e zanmi m li bay. Kounye a di Djoulie l ap ba l kòb. Li voye 200 dola ameriken pou Djoulie. Djoulie al pran l. Manman li, li di w ah. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Li di l di w anpil tou. Ki betiz li di m nan? Li di lè l fou, lè l konn foure zozo l, se nan, se nan yon tou, kijan ankò, yon tou rego li foure zozo. Lè l di w sa w aplodi avè l? Ki, pa fè m bagay konsa. M di w genlè maledve, e, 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 m di w genlè maledve papa. Non, e pa sa non te sipoze di pat gen nul dwa pou di sa. En en, li di depi ma, li te, li, li bon tan pou pale Milova. Ou pa konn lè, lè Forever ap pale kòmsi li pale, li pale, li pale, li pale, li bon tan pou pale. Lè Forever resi voye m ale yèswa pitit, m di, m di Bondye mèsi, e di m di konsa m pa kapab ankò wi, m pral dòmi. Tande, tande, men sa k pase. Kounye a la, Milova! Avoyel rele m, wi, Avoyel rele m, li di m konsa, apa Neyemi di l fenk sot pale avè m. Eksprè m fè, sa a se vre. Milova, avoye, m di, m di kounye a la, depi w de, m pa janm tande m depi w tounen ak madanm ou, moun pa ka tande w. Pase kòb li voye pou mwen. Kòb, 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 kòb. Oh! Dat li di banm voye kòb pou ou. Woy. Li di banm voye lajan pou. Se paske m lave bouda li ye ki fè l pa voye 600 konbyen dola ti kè ki banm nan pou mwen. Ti forever al lave bouda l tande. Li di li pap voye yon dola. Li di li pa janm voye yon dola ba ou menm. Li di lè l fou, lè l konn foure zozo l, se nan, se nan yon tou kijan ankò, yon tou rego li foure zozo. Lè l di w sa w aplodi avè l. Ki, pa fè m bagay konsa. Zozo! M di l mawozo, m di ti zozo, mawozo. Ebyen ok, ke w fè konnen gen ti zozo? Ke w fè konnen gen ti zozo Milova? Forever pa moun serye mwen li tou. Depi lè, depi w wè sa ki rèd la. Lap fèm voye mesaj ba li ah lap fèm voye mesaj ba li di bagay oh ti mesye yo ap di mawozo bagay. Enhen oh lap fè voye mesaj ba li pou ka pou ka dil kouche avèw? Wi. Oh bondye gade yon mizè. Kounya pou ti mesye yo pou ti mesye yo pa pou ti mesye yo pou ti mesye yo pa bagay li. M di ok pa gen pwoblèm bagay sesi sela. Bon kounye ki foto toutouni li. Banm di w yon pawòl. Misye tèlman chyen, m tèlman pa pa konyen ansanm avèk misye. Gon kote m ekri l m di konyen e konyen. M di konsa ou pa tap janm ka gen yon bèl fanm tankou m paske e kabann w abitye konyen. Èske m konn pale avè w ou konn di m ou renmen forever pou m ta di. On jou monchè! Bon okontrè se mwen menm kap goumen pou m di w Milova men kijan pou w fè men kijan pou w fè men ki pou sa kounye a la mwen pou ta pou m ta pou m ta fè yon bagay konsa. Pa janm di bagay sa yo. Li di m konsa. Oh m al di Nemi sesi m al di Nemi sela m di banm di w yon pawòl lè w te fè aksidan w lan Wi. M te di l sa Ya. Y ap fè w 10,000 dola lemwa m di pou sa paske m te fache m te fache lè l te di konsa se ou menm ki ekri bagay mesaj whatsapp yo w ap di se mwen w ap di Mezanmi pitit m pa gen telefòn sèl ti telefòn nan m gen la wi pitit. M di konsa e chak fwa w te vin di m li di m konsa pa pale avè w ap rikòde m. Oh! M konn kijan moun Pitit, ou wè mwen menm, m gen yon telefòn nan menm Milova pou m di alo senpleman. Mwen fè pa moun serye mwen li tou. Depi lè, depi w wè sa ki rèd la, lap fè m voye mesaj ba li, ah, lap fè m voye mesaj ba li, di bagay, oh ti mesye yo ap di mawozo, bagay. Enhen. Oh, lap fè voye mesaj ba li pou ka pou l ka di l kouche avè w? Wi. Oh bondye gade yon mizè. Kounya pou ti mesye yo pou ti mesye yo pa pou ti mesye yo pou ti mesye yo pa bagay li. Nan m di ok pa gen pwoblèm bagay sesi sela. Bon kounya la ou menm e gade forever byen pou wè si wè l ka fè mway. Sa l di mwen menm. Li di konsa l tèlman li te bezwen yon ti pitit e sa k fè li di w konsa l ap fè yon ti bagay avè w 100 kapòt. Kijan de piti, sesi, m pap ka al nan relasyon avèw konsa, m pap ka sesi, m pap ka sela. Yala. Li di m si e yon ti mesye wap mande mande si m kouche fanm nan, si m bagay fanm nan. Mande l poukisa m te kite Sendomeng nan 13 jou. Mande l. Mande l poukisa m te Sendomeng, m t al fè yon mwa, m te kite Sendomeng, m te fè m te nan 13 jou. Li konyen m, fò e pa konn kòman yo konyen moun. Jessy konyen mwen menm bon m te ekri l yèswa m te ekri l yèswa m di forever si se konyen ou tap fè twòp wi e sa fè w bezwen banm rezidans ou te bezwen konyen m e sa m te ekri l wi e sa m te ekri. Anmweyy! Mezanmi jan forever di l pli bon. Mawozo! zozo. Ebyen, ok, ke ou fè konnen gen ti zozo? Ke ou fè konnen gen ti zozo, Milova? Ke ou fè konnen gen ti zozo? Fwa vin dòmi nan Airbnb an. Li vin dòmi nan Airbnb an. Men ret benyen, sesi, sela, se lòt. Bon, m mete gwo pantalon. Oh, a pa met rad sou m di wi. Kounya la, men sa k vin pase, yè l rele m pou m debloke l sou WhatsApp. Wè bèl miz. Ah! Nan gèt, nan gèt, nan gèt! Wouch, Bondye! Woy, m ap mouri, Milova, pa touye. Milova! M pa kapab ankò, pa touye. Oh! Yèswa, Milova, m pral voye yon mesaj moutre w kote l di m konsa. Rele m, rele m enpòtan, rele m enpòtan. Nan m di, m di wi, m di bon Eve kite m dòmi, kite m dòmi. Li di li bloke w. Oh, wouch, Milova m pa kapab ankò pitit. Pa ban m ankò sèm, m pa kapab. Li di l bloke w, li di w ap mache ekri l, ou voye nenpòt konbyen 10 mesaj ba li. Ou di w antre nan mouda l, ou antre nan langèt manman l, li di w ah. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Misye rele Djoulie. L ap mande Djoulie tripotay. L ap di Djoulie, di m sesi, di m sela. Ou na Djoulie di, a, Milova e zanmi m li ye. Menm lè Milova ta fè yon bagay, pa panse m pral di w men sa Milova fè. Ou konprann? Ou p ap janm wè sa. Sèl si Djoulie ta bezwen pou fanm pou l ta fè yon bagay konsa. Wi tande non. Sèl si Milova e li di li pap janm fè Milova sa paske Milova e zanmi li bay. Kounye a di Djoulie lap bal kòb. Li voye 200 dola ameriken pou Djoulie. Djoulie al pranl. Man li, li di ah. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Li di l di w anpil tou. Ki betiz li di m nan? Li di lè l konn foure zozo l, se nan se nan yon tou kijan ankò, yon tou rego li foure zozo. Lè l di w sa w ap loti avè l? Ki, pa fè m bagay konsa. M di w genlè maledve, m di w genlè maledve papa. Non, e pa sa non te sipoze di pat gen nul dwa pou di sa. Eh eh, li di depi ma, li te, li, li bon tan pou pale Milova. Ou pa konn lè, lè Forever ap pale kòmsi li pale, li pale, li pale, li pale, li bon tan pou pale. Lè Forever resi voye m ale yè swa pitit, m di, m di Bondye mèsi, e di m di konsa m pa kapab ankò wi, m pral dòmi. Tande, tande, men sa k pase. Kounye a la, Milova! Avoye l rele m, wi, avoye l rele m, li di m konsa, apa Neyemi di l fenk sot pale avè m. Eksprè m fè, sa a se vre. Milova, avoye, m di, m di kounye a la, depi w de, m pa janm tande m depi w tounen ak madanm ou, bon moun pa ka tande w. Pase kòb li voye pou mwen. Kòb, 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 kòb. Oh! Dat li di ban m voye kòb pou ou. Woy! Li di ban m voye lajan pou. Se paske m lave bouda li ye ki fè l pa voye 600 konbyen dola tikè ki ba m nan pou mwen. Di Forever al lave bouda l tande. Li di li pap voye yon dola. Li di li pa janm voye yon dola ba ou menm. Li di lè l fou, lè l konn foure zozo l, se nan, se nan yon tou kijan ankò, yon tou rego li foure zozo. Lè l di w sa w ap loti avè l? Ki, pa fè m bagay konsa. Mawozo! M di l mawozo, m di ti zozo, mawozo. Ebyen ok, ke w fè konnen gen ti zozo? Ke w fè konnen gen ti zozo Milova? Forever pa moun serye mwen li tou. Depi lè, depi w wè sa ki Edna, lap fè m voye mesaj ba li, ah, lap fè m voye mesaj ba li, di bagay, oh ti mesye ap di mawozo, bagay. Enhen. Oh, lap fè voye mesaj ba li pou ka pou l ka di l kouche avè w? Wi. Oh Bondye, gade yon mizè. Kounye a pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa, pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa bagay. Nan m di ok, pa gen pwoblèm bagay sesi sela. Bon kounye foto toutouni men banm di w yon pawòl misye tèlman chyen m tèlman pa pa konyen ansanm avèk misye gon kote m ekri l m di konyen e konyen m di konsa ou pa tap janm ka gen yon bèl fanm tankou m paske e kabann w abitye konyen. Èske m konn pale avè w ou konn di m ou renmen forever pou m ta di. On jou monchè! Bon okontrè se mwen menm kap goumen pou m di w Milova men kijan pou w fè men kijan pou w fè men ki pou sa kounye a la mwen pou ta pou m ta pou m ta fè yon bagay konsa. Pa janm di bagay sa yo. Li di m konsa. Oh mal di Neymi sesi mal di Neymi sela m di banm di w yon pawòl lè w te fè aksidan w lan Wi. M te di l sa. Ya. Y ap fè w 10,000 dola le mwa m di pou sa paske m te fache m te fache lè l te di konsa se ou menm ki ekri bagay mesaj whatsapp yo w ap di se mwen w ap di Mezanmi pitit m pa gen telefòn sèl ti telefòn nan m gen la wi pitit. M di konsa e sak fè w te vin di m? Li di m konsa pa pale avè w w ap rikòde m. Oh! M konn kijan moun Pitit, ou wè mwen menm, m gon telefòn nan men m Milova pou m di alo senpleman. Bon se pa moun serye mwen li tou. Depi lè, epi ou wè sa ki rèd la, lap fèm voye mesaj ba li, ah, lap fèm voye mesaj ba li, di bagay, oh ti mesye yo ap di mawozo, bagay. Oh, lap fè voye mesaj ba li pou ka pou ka di l kouche avè w? Wi. Oh Bondye, gade yon mizè. Kounya pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa, pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa bagay. Nan m di ok pa gen pwoblèm bagay sesi sela. Bon kounya la ou menm, gade forever byen pou wè si wè l ka fè mway. Sa l di mwen menm. Li di konsa l tèlman li te bezwen yon ti pitit, e sa k fè li di w konsa l ap fè yon ti bagay avè w san kapòt. Ti jan de piki, sesi, m pap ka al nan relasyon avèw konsa, m pap ka sesi, m pap ka sela. Yala. Li di m si e yon ti mesye wap mande mande si m kouche fanm nan, si m bagay fanm nan. Mande l poukisa m te kite Sendomeng nan 13 jou. Mande l. Mande l poukisa m te Sendomeng, m t al fè yon mwa, m te kite Sendomeng te fè nan 13 jou. Li konyen m, Forever konn kòman yo konyen moun. Jessy konyen mwen menm bon m te ekri l yèswa. M te ekri l yèswa, m di Forever si se konyen m ou t ap fè twòp wi. E sa fè w bezwen ban m rezidans ou te bezwen konyen m e sa m te ekri l wi. E sa m te ekri. Amwey! Mezanmi jan Forever di l pli bon. Mawozo! M di l mawozo, m di ti zozo, mawozo. Ebyen ok, ke w fè konnen gen ti zozo? Ke w fè konnen gen ti zozo Milova? Ke w fè konnen gen ti zozo? Forever vin dòmi nan Airbnb an. Li vin dòmi nan Airbnb an. Men ret benyen, sesi sela selòt. Bon m mete gwo bout pantalon. Oh apa met rad sou m di wi. Kounya la, men sa k vin pase, yè l rele m oh pou m debloke l sou WhatsApp. Wè bèl miz. Ah! Nan gèt, nan gèt, nan gèt! Wouch Bondye! Woy m ap mouri Milova, pa touye Milova! M pa kapab ankò, pa touye. Oh! Yèswa, Milova, m pral voye yon mesaj moutre w kote l di m konsa. Rele m, rele m enpòtan, rele m enpòtan. Nan m di, m di wouy, m di Forever kite m dòmi, kite m dòmi. Li di l bloke w. Oh, wouch, Milova m pa kapab ankò pitit. Pa ban m ankò sèm, m pa kapab. Li di l bloke w, li di w ap mache ekri l, ou voye nenpòt konbyen 10 mesaj ba li. Ou di w antre nan mouda l, ou antre nan langèt manman l, li di w. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Misye rele Djoulie. L ap mande Djoulie tripotay. L ap di Djoulie, di m sesi, di m sela. Ou na Djoulie di, a, Milova e zanmi m li ye. Menm lè Milova ta fè yon bagay, pa panse m pral di w men sa Milova fè. Ou konprann? Ou p ap janm wè sa. Sèl si Djoulie ta bezwen pou fanm pou l ta fè yon bagay konsa. Wi tande non. Sèl si Milova li di li pap janm fè Milova sa paske Milova e zanmi li bay. Kounye a di Djoulie lap bal kòb. Li voye 200 dola ameriken pou Djoulie. Djoulie al pranl. Man li, li di. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Li di l di w anpil tou. Ki betiz li di m nan? Li di lè l konn foure zozo l, se nan se nan yon tou ki jan ankò, yon tou rego li foure zozo. Lè l di w sa w aplodi avè l? Ki, pa fè m bagay konsa. M di w genlè maledve, e, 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 m di w genlè maledve papa. Non, de fason ou te sipoze di pa t gen nul dwa pou di sa. En en, li di depi ma, li te, li, li bo tan pou pale Milova. Ou pa konn lè, lè Forever ap pale kòmsi li pale, li pale, li pale, li pale, li bo tan pou pale? Lè Forever resi voye m ale yè swa pitit, m di, m di Bondye mèsi, e di m di konsa m pa kapab ankò wi, m pral dòmi. Tande, tande, men sa k pase. Kounye a la, Milova! Avrè l rele m, wi, avrè l rele m, li di m konsa, apa Neyemi di l fenk sot pale avè m. Eksprè m fè! Sa a se vre! Milova, avoye, m di, m di kounye a la, depi w de, m pa janm tande m depi w tounen ak madanm ou, moun pa ka tande w. Sa se kòb li voye pou mwen. Kòb, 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 kòb. Oh! Dat li di l ban m voye kòb pou ou. Woy! Li di ban m voye lajan pou. Se paske m lave bouda li ye ki fè l pa voye 600 konbyen dola tikè ki ba m nan pou mwen. Di Forever al lave bouda l tande. Li di li pap voye yon dola. Li di li pa janm voye yon dola ba ou menm. Li di lè l konn foure zozo l, se nan yon tou ki jan ankò, yon tou rego li foure zozo. Lè l di w sa, w ap loti avè l? Ki, pa fè m bagay konsa. Zozo! M di l mawozo, m di ti zozo, mawozo. Ebyen, ok, ke w fè konnen gen ti zozo? Ke w fè konnen gen ti zozo, Milova? Milova pa moun cheri, e mwen li tou. Depi lè, depi w wè sa ki rèd la, l ap fè m voye mesaj ba li. Ah, l ap fè m voye mesaj ba li, di bagay, o ti mesye yo ap di mawozo, bagay. Oh, l ap fè voye mesaj ba li pou l ka di l kouche avè w? Wi. Oh, Bondye, gade yon mizè. Kounye a pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa, pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa bagay. La m di ok, pa gen pwoblèm, bagay sesi sela. Bon, kounye a foto toutouni, ban m di w yon pawòl. Misye tèlman chyen, m tèlman pa konyen ansanm avèk misye. Gon kote m ekri l, m di konyen, e konyen, m di konsa, ou pa t ap janm ka gen yon bèl fanm tankou m paske e kabann w abitye konyen. Èske m konn pale avè w konn di m ou renmen forever pou m ta di. On jou monchè! Bon okontrè se mwen menm kap goumen pou m di w Milova men kijan pou w fè men kijan pou w fè men ki pou w fè kounya la mwen pou ta pou m ta fè yon bagay konsa. Pa janm di bagay sa yo. Li di m konsa, oh Madine mi sesi Madine mi sela m di banm di w yon pawòl lè w te fè aksidan w lan. Wi. M te di l sa. Ya. Y ap fè w 10 000 dola le mwa. M di konsa. Paske m te fache. M te fache lè l te di konsa se ou menm ki ekri bagay mesaj WhatsApp yo. W ap di se mwen. Mezanmi pitit m pa gen telefòn. Sèl ti telefòn nan m gen la wi pitit. M di konsa e sa k fè w te vin di m. Li di m konsa pa pale avè w w ap rikòde m. Oh! M konn kijan moun. Pitit, ou wè mwen menm, m gen yon telefòn nan men m Milova pou m di alo senpleman. Mwen pa moun cheri e mwen li tou. Depi lè, depi wè sa ki rèd la, l ap fè m voye mesaj ba li. Ah, l ap fè m voye mesaj ba li, di bagay, o ti mesye yo ap di mawozo, bagay. Oh, l ap fè voye mesaj ba li pou l ka di l kouche avè w? Wi. Oh Bondye, gade yon mizè. Kounye a pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa, pou ti mesye yo, pou ti mesye yo pa bagay. La m di ok, pa gen pwoblèm, bagay sesi sela. Bon, kounye a la ou menm, gade Forever byen pou wè si wè l ka fè mway. Sa l di mwen menm. Li di konsa l tèlman li te bezwen yon ti pitit, e sa k fè li di w konsa l ap fè yon ti bagay avè w san kapòt. Ki jan de piti, sesi, m pap ka al nan relasyon avèw konsa, m pap ka sesi, m pap ka sela. Ya la? Li di m si e yon ti mesye wap mande mande si m kouche fanm nan, si m bagay fanm nan. Mande l poukisa m te kite Sendomeng nan 13 jou. Mande l. Mande l poukisa m te Sendomeng, m t al fè yon mwa, m te kite Sendomeng, m te fè nan 13 jou. Li konyen m, Forever konn kòman yo konyen moun. Jesi konyen mwen menm bon m te ekri l yèswa m te ekri l yèswa m di forever si se konyen m ou tap fè twòp wi e sa fè w bezwen banm rezidans ou te bezwen konyen m e sa m te ekri l wi e sa m te ekri l. Anmweyy! Mezanmi jan forever di l pli bon. Mawozo! M di l mawozo m di ti zozo mawozo. Ebyen ok ke w fè konnen gen ti zozo? Ke w fè konnen gen ti zozo Milova? Kòman w fè konnen l gen ti zozo? Forever vin dòmi nan Airbnb an. Li vin dòmi nan Airbnb an. Men ret benyen sesi sela selòt. Bon m mete gwo pantalon. Oh a pa met rad sou m di wi. Kounya la, men sa k vin pase, yè l rele m oh pou m debloke l sou WhatsApp. Wè bèl miz. Ah! Nan gèt, nan gèt, nan gèt! Wouch Bondye! Woy m ap mouri Milova, pa touye Milova! M pa kapab ankò, pa touye. Oh! Yèswa, Milova, m pral voye yon mesaj moutre w kote l di m konsa. Rele m, rele m enpòtan, rele m enpòtan. Nan m di, m di wouyy, m di bon Eve kite m dòmi, kite m dòmi. Li di li bloke w. Oh, wouch, Milova m pa kapab ankò pitit. Pa ban m ankò sèm, m pa kapab. Li di l bloke w, li di w ap mache ekri l, ou voye nenpòt konbyen 10 mesaj ba li. Ou di w antre nan mouda l, ou antre nan nan gèt manman l, li di w. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Misye rele Djoulie. L ap mande Djoulie tripotay. L ap di Djoulie, di m sesi, di m sela. Ou na Djoulie di, a, Milova e zanmi m li ye. Menm lè Milova ta fè yon bagay, pa panse m pral di w. Men sa Milova fè. Ou konprann? Ou p ap janm wè sa. Sèl si Djoulie ta bezwen pou fanm pou l ta fè yon bagay konsa. Wi tande non. Sa si Milova, li di m pap janm fè Milova sa, paske Milova e zanmi m li bay. Kounye a di Djoulie l ap ba l kòb. Li voye 200 dola ameriken pou Djoulie. Djoulie al pran l. Manman li, li di w, ah. Yes, yes. M di l yo. E m di l anpil betiz. Li di l di w anpil tou. Ki betiz li di m nan? Li di lè l konn foure zozo l, se nan yon tou kijan ankò, yon tou rego li foure zozo. Lè l di w sa w aplodi avè l? Ki, pa fè m bagay konsa. M di w genlè maledve, m di w genlè maledve papa. Non, e pa sa non te sipoze di pa t gen nul dwa pou di sa. En en, li di depi ma, li te, li ba w tan pou pale Milova. Ou pa konn lè Forever ap pale kòmsi li pale, li pale, li pale, li pale, li ba w tan pou pale? Lè Forever resi voye m ale yèswa pitit, m di Bondye mèsi, e di m di konsa m pa kapab ankò wi, m pral dòmi. Tande, tande, men sa k pase. Kounye a la, Milova! Avoyel rele m, wi, Avoyel rele m, li di m konsa, apa Neyemi di l fenk sot pale avè m. Eksprè m fè! Sa a se vre! Milova, avoye, m di kounye a la, depi w de, m pa janm tande m depi w tounen ak madanm ou, moun pa ka tande w. Pase kòb li voye pou mwen. Kòb, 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 kòb. Oh! Dat li di ban m voye kòb pou ou. Woy! Li di ban m voye lajan pou. Se paske m lave bouda li ye ki fè l pa voye 600 konbyen dola tikè ki ba m nan pou mwen. Di Forever al lave bouda l tande. Li di li pap voye yon dola. Li di li pa janm voye yon dola ba ou menm.